N ap reponn kesyon sa yo pou kèk zanmi ki toujou ap mande m pou m sijere yo ki tip de kat yo kapab itilize e ki bank mwen konseye yo. Alò, pou m ale brèf pou nou, m ap esplike nou diferan tip de kat ki genyen. Ou genyen kat Visa prepeye e ou genyen kat Visa kredi. Kat Visa se kisa li ye? Se yon kat ki genyen de enfòmasyon ladan l. Lan enfòmasyon sa yo, w ap jwenn premyeman, se nimewo kat la. Dezyèmman, li genyen yon dat ekspirasyon. Twazyèmman, li genyen e non mèt li, moun ki posede l la. E aprè, nan do l, w ap jwenn kat sa, li genyen yon kòd sekrè. Sa vle di se yon ansanm de enfòmasyon ke yo mete sou yon kat pou ou. Nou ka pran egzanp tankou kat sa. Nou ka pran egzanp tankou kat sa, nou wè la ki gen, e anplis tou li gen yon pis elektwonik ladan l, men ni sa yo, sa ki pèmèt ou menm, ki pèmèt de done stoke, e ou kapab fè de tranzaksyon. E dèfwa tou ou kapab fè retrè nan kèk ATM ansanm avèk yo. Men se yon kat ke w kapab itilize partou dans le monde. Menm lè ou te gen yon kat, an nou di, e si w Ayiti ou gen yon kat ki an goud, oubyen ou Chili ou gen yon kat ki an peso, ou kapab itilize l menm lè se peso ou mete sou li, menm lè se goud ou mete sou li, w ap ka itilize l kèlkeswa kote ou ye sou planèt la, ou kapab fè tranzaksyon a nenpòt peyi ke w vle. E kat de kredi a se menm bagay la, sa vle di se menm done yo. Men kounye a pwosedi pou gen kat de kredi a, li diferan a pwosedi pou gen kat de debi a. Pou gen kat de kredi a, an nou di kat de kredi a, se prèske menm fòmalite ou pral ranpli e ou pral ranpli ak yon moun ki vin fè yon prè nan yon bank. Paske pou genyen yon kat de kredi, il fo ke ou se yon moun ki swa ap travay nan yon antrepriz, lè sa ou gen yon lèt de travay, alò n ap pale w de yon antrepriz ki rekonèt pa Leta. Sa vle di, si se yon moun pou w al mete w yon kote, e kòm jan yo konn di l la, peti demele, lè sa, antrepriz sa pa gen okenn rekonesans vè Leta nan peyi kote w ye a, nan peyi kote w ye a, lè sa, lèt li pa valid. Men si antrepriz la se yon antrepriz legal, lè sa li menm li oto, li ba w oto, li ba w, li gen yon, antrepriz la gen yon otorizasyon de Leta nan men l, lè sa li kapab ba w yon lèt, avèk lèt sa ou kapab al fè demand yon kat de, ou kapab al fè demand yon kat de kredi. Men lèt sa li gen de enfòmasyon li dwe gen ladan l, depi ki lè w nan antrepriz la, konbyen kòb ou touche, e tout done sa yo, bank lan ap bezwen l pou l evalye l, pou l wè èske l kapab ba ou kat la. E sa k fè dèfwa, ou ka al fè yon kat de kredi, ou ka al fè yon demand yon kat de kredi, yo refize w. Men poutan, yon kat prepeye, ou p ap bezwen tout done sa yo. W ap just bezwen yon pyès ki pou idantifye, di w kiyès ou ye, avèk yon frè w ap bezwen pou w peye, epi e y ap ba w randevou nan kèlke jou pou w vin dèyè kat ou. Oubyen yo rele w. E lòt kat ankò nou pral pale w, se kat de, alò, kat de debi a. Kat debi a menm, se yon kont an bank ke w genyen. Ou gen yon kont an bank, ou ale, ou mete kòb sou li. Yon fwa ou gen kòb sou li, ou kapab achte a lechèl entènasyonal, oubyen lokal, oubyen ou pase nan makèt, oubyen tou ou kapab fè retrè nan kèlke ATM. Men sa li pa valid pou, alò m ap pale de bank mwen itilize a ki se BIH, sa vle di lè ou gon 4 dola nan men w, ann pran egzanp, sou yon, lè ou gen 4, lè ou gon yon 4 dola nan men w ke w fè nan BIH, ou pa gen aksè pou w fè retrè sou kat sa si w an Ayiti. Ale si w an Ayiti ou pa ka fè retrè sou 4 dola BIH la. M pa konn pou lòt bank yo si yo bay posiblite sa. Se sèlman achte w ka achte sou li. Si w vwayaje, ou ka retire kòb sou li aletranje, men pa an Ayiti. Poutan, kat, lè se yon kat an goud ou genyen, ou ka non sèlman achte sou li, swa alentènasyonal oubyen lokal, ou kapab fè retrè sou li tou an Ayiti, ou kapab retire kòb sou li nan yon nan ATM ki otorize pou sa e an Ayiti. E sa k fè, mwen toujou konseye yon moun, e si toutfwa ou gen posiblite, fè tou de. Aye, tou lè de gen enpòtans pa yo. E mwen menm, youn nan rezon k fè mwen chwazi itilize kat an goud mwen plis, se paske lè mwen fè yon evalyasyon, ann pran egzanp la, pou le moman, dola ap vann nan lari 105 goud jiska 106 goud. Sa pral depan de ki kote ou ye. Men, pandansetan, sou kat mwen an, yo fè m peye dola 101 goud. Egal la, m gon avantaj ladan l. Si kounye a m te di e dola m pral achte pou m fè yon acha, lè sa m pral bezwen plis goud pou m achte pwodui m ap achte a. Pandansetan, lè ke mwen itilize kat mwen an, lè ke mwen itilize kat an goud la, mwen depans mwen an vin mwens. Se sa k fè si w Ayiti, mwen ka konseye w premye kat ou, bat pou w fè yon kat an goud. Sa ka rive tou ou fin fè yon kòb, ou fin depoze yon kòb sou yon kat. Epi, di, waw, se yon pwodui ou ta pral achte a, ansanm avèk li, epi ou vin gen yon angajman, ou ka al nan bank lan, ou fè yon retrè, ou retire yon kantite ladan l. Men, kat dola, ou p ap ka fè sa. E sa k fè, li enpòtan pou, mwen menm plis ankouraje yon moun itilize kat an goud la, paske li ofri tout avantaj ke w konnen w kapab benefisye nan yon kat dola. Kounye a se lòt bagay ankò nou pral pale de li, se gen kat prepeye virtyèl tou e gen kat kredi virtyèl. Kat prepeye virtyèl la li menm se kisa l ye? Se just enfòmasyon yo ba ou. Tankou mwen menm, mwen itilize jiska 3 kont virtyèl e kat virtyèl. Mwen gen Mercury, mwen gen Payoneer, mwen genyen TransferWise. Mwen itilize Mercury an pou m kapab peye Amazon, paske mwen menm mwen vann sou Amazon. Mwen itilize Payoneer an pou Amazon kapab peye m. E mwen itilize TransferWise la, lè m bezwen pran yon kòb sou yon kont mwen genyen an Ayiti, tankou m bezwen pran kòb sou kont mwen genyen an Ayiti a pou m transfere l sou yon kat, sou kat Mercury an, sa vle di TransferWise la, li ban m posiblite sa. E kat sa yo, se de enfòmasyon yo ba ou. Men si w vle tou, tankou mwen menm, yo te voye yon kat, yon kat fizik, e TransferWise pou mwen, men m pa itilize l paske li pa enterese m. Li pa enterese m paske ou plis bezwen kat la, sitou lè w pral retire kòb nan ATM, oubyen si ou pral achte nan yon makèt, petèt pou yo ka pase kat la pou ou, pou yo ka pase l pou ou sa, se pou sa w ap bezwen l. Men kòm mwen menm mwen pa bezwen l pou sa, m vin pa enterese a kòmande yon kat fizik e Mercury. E egal la, si toutfwa yon moun ou ta bezwen konn ki kat pou itilize, premyeman, mwen di w sa ankò, e se kat an goud la mwen enterese w, mwen enterese w, ou mèt kòmanse avè l. Aprè sa, ou gen lòt tip de kat ankò wi, men sa, sa se yon kat lokal li ye. Ti kat lokal, ou ka ale nan yon ATM ou retire kòb sou li, ou ka pase nan yon bar, nan yon makèt, ou ka peye sou li, men sa yo pa gen okenn tranzaksyon entènasyonal ke w ka fè sou li. Tankou la, ki diferan de lòt kat la, ou ka peye, ann pran egzanp, tankou mwen menm mwen itilize kat mwen an anpil sou Facebook, paske m fè anpil, m booste anpil bagay sou Facebook, e lè pou m peye Facebook, se yon kat de debi mwen itilize. Si toutfwa ou gen kesyon pa rapò a tout sa ke m di yo, gen kote ou pa wè klè, ou kapab toujou poze kesyon anba videyo a pa yon kòmantè. Lè sa mwen menm m ap reponn ou. Si le fo pou m reponn ou pa yon kòmantè, m ap reponn ou. Si se yon videyo pou m fè pou m reponn ou, m ap reponn ou. Men tankou m pa resevwa tankou kesyon sou WhatsApp, kesyon sou Messenger pou moun ap ekri m oubyen ap rele m pou mande m pou poze m. Pase YouTube la, mwen toujou pran yon ti tan chak jou pou m reponn tout kesyon ke yo poze m. Sa vle di, si w gen kesyon an, se pa yon kòmantè pou w poze l. Deja mèsi tout moun paske w te pran tan w pou w te swiv videyo sa. Mwen espere ke w ap jwenn mwen trè pwochènman nan yon lòt videyo. E anplis, mwen gen yon rezèv pou nou, se ke m gen yon fòmasyon sou Facebook, m ap travay la pou m kapab mete l sou chanèl Facebook la. Men se sèlman moun ki abòne avèk chanèl la k ap kapab gen posiblite swiv videyo sa, swiv fòmasyon sa avèk mwen. Deja mèsi tout moun, a la pwochèn nan yon lòt videyo. Mèsi.